Ale, jodi a m ap bay. Frè Gab, frè Gab, m gen yon kesyon, yon kesyon pou, yon ti mosyon, yon kesyon pou ou. Ok, m ba w mosyon an. Nan kisa w kwè? Nan Bondye ou nan la relijyon? Hein? Nan kisa w kwè? Nan Bondye ou si nan relijyon? Nan repons mwen m ap di w. Non, m just poze w kesyon, reponn mwen dwat. Ok, bon. Sa pa egziste. Sa pa egziste. Pa fè sa, monchè. Yo te konn poze Jezi kesyon, monchè, li reponn yon lòt jan, monchè. Ok, pa gen pwoblèm, m ap di w nan Bondye. Paske fò n pi, ok, n ap fè l pi kout. M ap reponn ou klè. M kwè nan Bondye. Ann ale. Ok. Bondye pa egziste an plizyè pèsòn, Bondye egziste an sèl pèsòn, an espri. Afè y ap di m Jezi te vin sou latè pitit e pa vre. Espri a manifeste nan kò moun, se sa fè moun nan tante lè l moun. Moun nan lè l Bondye yon bagay. Talè, ban m ale klè. Men youn nan bagay ke m gen. Wi, vwala, men youn nan bagay ki gen. M konprann, tande. E pa sa m di w li ye non pou ou. Mwen menm se konsa m konprann. Non, menm se, tande, ou gen dwa konprann yon jan, m gen dwa di w yon bagay, men kounye a, èske kisa l ye an jeneral? M ap esplike w. Youn nan bagay ki genyen Fantom, ou wè nan ti pale ke n ap fè, e sa fè m di w, ou se yon nèg ki, yon ti jan lè w fin pale yon bagay, moun pa ka vin chanje konviksyon w konsa. Ou kwè bagay la, ou di bagay la. M ap esplike w klèman. Èske konbyen, si m ap pran, si m ap pran solèy, konbyen solèy ki genyen? Solèy? Sa k di w solèy egziste? Sa k di w solèy egziste? Bon, ann di, ok, si n ap pran ti boul ki limen chak maten a 7 è di maten an, konbyen ki genyen? Èske w pa konn se menm solèy sa a ki vin fè lalin nan mitan nwit? Non, m pa, tande, Fantom, an nou pa filozofe, an n pa filozofe. Ok, ok, kounya nou, ou ban m rezon ke lekòl ou t ale a ou pa t bezwen ale, ke Bondye te ba w konesans. Non, fin tande m, paske an nou pa kraze di, an nou pa kraze deba a, paske la ou te nan Jezi epi m poze yon kesyon, ou di m èske sa k ou di m solèy la egziste, m pa vle ke nou vin parèt kòm de moun ki saj. Ok, reponn kesyon lan, reponn kesyon lan mwen, reponn kesyon lan mwen. M mande w konbyen solèy ki genyen. M pa kwè M panse mo solèy la ou fè anpil rim avè l. Si m ap pran albòm, nan albòm ou yo, m panse ke w itilize solèy, ou kanmenm m ap jwenn sa nan yon rim ou fè. Nan yon fraz ou fè kanmenm nan yon vè. Ou p ap jwenn solèy? Non. M p ap jwenn mo solèy la? M p ap jwenn. Non. Ok. Bon, pa gen pwoblèm, paske m ap sonje. Ou ka jwenn zetwal ki pa menm egziste, se yon ansanm de gaz. E sa yo fè n konprann lekòl. Ok, pa gen pwoblèm. So, ann pran, ann ale. Konbyen solèy ki genyen? Pa gen solèy menm. Pa gen solèy. Gen ekleraj de Dye. Ok, gen ekleraj de Dye, pa gen pwoblèm. Konbyen anpoul? Ok, lè yon anpoul limen, kisa w wè? Anpoul? Lèzòm ki kreye li pa ka anpoul, li pa ka bon monchè. Depi e pa Bondye kreye li pa bon mwen. Gade foto a kraze live la wi. Brother, ok, ann avanse, m ap pran lòt kesyon. Ok, ou reponn li jan w konprann li an. Paske gen anpil moun k ap ri. E, pèsonèlman, m ap esplike w Bondye rapidman. Ok, gon moun ki di yon bagay anba mwen, tande, gon moun ki di yon bagay, ki sa k labib? Yon moun ki di yon bagay? Ki di yon bagay anba post la, l di m pa li labib. Labib se yon moun ki ekri l. E, kiyès ki pou te ekri l? Ou konn sa k pi gwo bib pou mwen? Men kiyès ki pou te ekri l, Fantom? Pou mwen. Èske w vle tande? Pou mwen, pi gwo bib la pou mwen, se 10 kòmandman yo. E, m pa. Kisa bib vle di, Fantom? Bib, men mwen m pa konnen tout sa k gen remix pa e bon l pa t bon wi. Depi gen ansyen gen nouvo l pa ka bib. Non, pa fè sa. Non. Bon, bon, ok. Ok, ok, ou m ka aksepte, aksepte paske se konsa w wè l. Ou konprann m ka aksepte se konsa w wè l. Bon, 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 poze w. Ann ale, ann ale. Talè, m ap tann ou wi. Bondye rezime sa lèzòm ekri a an 10 kòmandman. E? Èske 10 kòmandman te konn chanje moun? Non men e pa Moyiz non ki te ekri la menm. Non men èske 10 kòmandman te chanje moun? Ou vle m li, èske ou vle m li? Bon kòm ou di m, kòm ou di m se 10 kòmandman, ou vle m li kote labib pale w de 10 kòmandman kisa l ye? Kiyès nan testaman yo, ansyen osinon nouvo? Ansyen testaman, nouvo testaman. Enben, montre m non. Ok, glwa a Jezi. Se dat m te anvi pran ti bi banm. Woy, bon m rale l konplè. Ok. Ay. Ay. Monchè, apre sa menm, kòman, kòman, kòman sante a ye menm? N ap goumen wi, nan non Granmèt la wi, frè m. Kenbe la brother, kenbe la man, kenbe la. Wouy. Ann ale nan Galat 6. Monchè. Women, Korentyen, 2 Korentyen, 2 Wa, Efezyen, Filipyen. Fò w pran tou de Bib yo wi, frè Gab. Non, men yon sèl la m gen, gen tou de wi. On gwo m gen. Non, men pa vre, monchè. E pa vre, pa fè sa, frè Gab, monchè. Pa fè sa, On gwo m gen. On sèl la pa gen tou lè de. Se vre, gade, se de seri de mo yo itilize, nèg yo korije yo nan nouvo. Pa fè sa, monchè. Fantom, monchè. Ha? Ebyen, ok, fin li, fin li, fin li sa w ap li a, epi pran l nan, pran l, chèche lòt nouvo a. Chèche nouvo a. Pou li, ki nouvo w ap pale? Oh. Pran ki nouvo w ap pale? Liv pwofèt yo ekri a. Bon, n ale byen vit. M pa vle pou n tonbe nan konfizyon. Paske ti live la tèlman dous. Ti live la tèlman dous, m pa vle n al tonbe nan konfizyon. Ok. Ok. Ou la? Wi. Ok. Ok. Li di konsa, e, li di, je vous dis donc, nan bon, ban m ba w pasaj, eskize m, nan Galat 5, vèsè 16. Li di konsa, je dis donc, marchez selon l'esprit, et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Ok. M pa vle, tande, gon mo ou di la m pa vle. Li di selon. Selon entèl. Wi. Non, selon lespri li di. Selon lespri. Non, monchè, selon entèl. E konsa yo ekri l nan Bib yo, monchè. Selon. Non, pa fè sa, Fantom, ann pa. Non, se pa, ann pa eti yo nan kontèks yo. M konprann sa w di an, men se pa nan menm kontèks li ye. Bon, ou wè verite a. Ou gen dwa di levanjil selon, non, non, se pa sa. Non, tande, ban m esplike w. Tande, frè Gab, levanjil selon Dye. Non, pa fè sa, monchè. Bon, la, sa e domèn mwen. Sa e domèn mwen. An nou fè, an nou fè, an nou fè, an nou fè bagay la ale pi byen. Ou konprann? Ou wè lè w pale, ou ban m konviksyon, m pa ka kont ou paske se sa w konprann. Wi. Ok. Klèman, w ap jwenn levanjil selon Matye, levanjil selon Lik, levanjil selon Mak, levanjil selon Jan. Gen.